Mesye dam bonjou, sa ka fet. Ha ha. Mwen, se Giyom. Zi gwan veya. Yo kakye mwen osi, i gwan reye. Pask man yon bel gwan la chi reye, jistema. Mwen kon gwo zando li, an gwo le zay pi gwo pi chan. La pou mwen, kon tako kodil. Pi yon pi, pi yon pi, pil zekay. Se pou sa, tout moun. Kapren mwen pou uh, dinozor <laughs> Dapetit Ou ka jwen mwen a Rouba E pi si kontinan Amerik L'Amerik wii oui. Men ni yon detan Mwen rive asou le piti zanti Ti kouzen mwen Ki karete isi ya Pa djen kontan sa Fok di osi ke Mwen rave yale Mwen san sakri mou fal Mwen Ma pa kakite a yen bami si, pa an ti zizin manje. Hmm, hmm, yo kakire kon sa zi gwan matinik. I gwan de petit zantin yon fonsi. Ma kakispe gen anjou, nou ke touvan solusyon pou liye mwen nou pe bien vivi si ya. Bon, ish la, ma pati. A dan dot soley.